Wi, sa vrèman ban m pwoblèm wi. Zanmi m nan pa vin lekòl jodi a, a m dekouraje anpil. Men, Lekòl la, mwen se enfòmatik konsa. Bon, se trè byen, men chèche konn sa, se gen solisyon, se konprann. Ok. Men mwen avèk sa k pase, mwen p ap travay. Se pa men, mwen gen kèk yon, men poukisa se pa sa ban mwen? Mwen gen kèk yon, mwen ti telefòn. Mwen se estipid. Kòman sa, manman? Si ou fè di m gen krèk non. Oh, m pa konprann ou. M gen krèk non. Oh, gade ki yon mesye frekan. Ou byen pèmèt, ou byen lasèks. Men madanm, si ou gen krèk non, men ou chwazi ti koze. Ou retounen ti koze ankò? E sa k fè la m ap mache nan wout mwen, ou wè ou kanpe m, m kanpe ap pale avè w, ou fè m konprann gen krèk non. Wè m pito kanpe la pou estipid. Twop, byen pèmèt, byen frekan. Oh!